Bonswa, sa pral depan de lè ke nou pral rive tande ti videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou chanèl Sanders Remilis. Jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan nou kòmanse videyo sa, m ap di nou pa bliye abòne, like avèk chanèl la jis pou nou pa rive rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, nou konnen objektif nou se travay pi bèl videyo nan moman ki kapab itil ou pa rapò de pwòp telefòn ke w ap sèvi a. M ap di nou pa bliye kontinye abòne, like yon videyo sou chanèl sa mezanmi. E sou chanèl sa nou toujou jwenn de sipèb videyo ki vrèman enteresan k ap kapab itil ou pa rapò de pwòp telefòn ke w ap sèvi. Ok mezanmi, nan videyo sa mwen pral moutre nou yon sekrè ki kache nan telefòn nan kote nou pa janm konnen, nou pa janm ka dekouvri l e anpil nan nou tou nou poko janm ka dekouvri l. Pa rapò de rechèch mwen ke m pral moutre nou tout ti detay. Kisa ke n ap fè? N ap antre nan paramèt telefòn nou jis pou n al dekouvri sekrè sa. Kisa ke li la? Nou klike sou paramèt telefòn nou la. Lè nou fin rive sou paramèt telefòn nou la, n ap fè yon ti monte la konsa. Ok? N ap monte l la konsa. Lè nou rive la, nou prale nan byennèt nimerik, kontwòl e paranto. Ok? La, lè w klike sou li, la ou pral wè tout valè tan ke ou pran ou boule sou telefòn sa. Tan ou deverouye telefòn sa, tan notifikasyon antre pandan jounen sa sou telefòn ou, tan ou fè w ap itilize WhatsApp, tan ou fè ke w ap itilize YouTube, nenpòt aplikasyon. Mwen pral moutre nou kòman nou kapab wè tout sa ke nou fè sou telefòn sa san okenn difikilte. Ok, la an tou, pou jodi a senpleman, mwen gentan itilize 2 zèdtan 28 minit sou telefòn mwen. Kounye a ou menm pou kapab wè tout ti detay ki fèt sou li, mwen pral moutre w. La lè m klike sou 10 deveroulaj lan, lè m klike sou li la, sa fè 10 fwa ke mwen deverouye telefòn mwen pou jounen an. Sa vle di si tout fwa ke ou kite telefòn ou yon kote, yon moun al ladann, w ap tou wè ki valè tan, menm ke ou te bay moun nan kòd sa, w ap wè ki valè tan moun sa fè, li deverouye telefòn sa. W ap wè la tout aplikasyon ke m itilize, w ap wè ou la ke m deverouye telefòn nan an menm tan. Kisa toujou? La, lè m klike sou li la, m ale nan notifikasyon. Notifikasyon an, sa vle di se tout aplikasyon ke m itilize sou telefòn mwen, ke yo voye kòmsi de mesaj sou aplikasyon sa yo, sa se tout notifikasyon ke m resevwa pandan jounen an sou telefòn mwen. Ok mezanmi, paske defwa nou konn, telefòn nan konn nan men nou, gen yon seri de ti detay jis nou pa swiv yo pa rapò de telefòn nan. Ok, la mwen pral klike sou WhatsApp, la lè m rive sou WhatsApp la, pou jounen an la senpleman la mwen fè 18 minit sou WhatsApp. Sa vle di ke mwen poko pran anpil tan sou WhatsApp. Ok, lè m rive la toujou, m ale nan YouTube. Lè m rive la sou YouTube la, m pran 1 èdtan e 52 minit sou YouTube pou jodi an. Mezanmi, si tout fwa ke ou menm, ou ta renmen konnen plis ti detay de videyo sa e ou ta renmen konnen plis ti detay sou pa rapò de pwòp telefòn ke w ap sèvi an, m ap di nou pa bliye nan ba de rechèch lan la, fè yon sit de kòmantè pou nou kapab di m kisa ke nou renmen de videyo sa e kisa tou nou ta renmen konnen plis ti detay pa rapò de pwòp telefòn nou. Avèk Sanders Reminis, de sekrè non kache nan telefòn. M ap di nou pa bliye abòne, like avèk chanèl la. Sou chanèl sa nou toujou poste de sipè videyo ki vrèman enteresan. N ap gen chans tande vwa sa nan yon lòt videyo. Tchaw!